Ou bèl anpil wi. Mèsi mon cœur, gras a papa. Sinon, ou konn kijan l t ap ye deja. Tèlman fè m plezi pou m wè madanm mwen bèl konsa. Ou wè, ou gentan wè lè w ap travay kijan madanm ou ap ye. Yeah. Paske lè w pral ban m lajan pou m fè tèt mwen bèl, pou m fè kò m bèl. Ou gentan gon ide. Vle di papa mèsi pa yon bizou. Ok. Se kòmsi m wè bouch ou gen sant alkòl. Wi bebe, ou konn se kay papa m t ale. Baby, ah mache, bon m konn konnen ke w pa bwè. Wi men cheri ou konnen si papa envite m pou m bwè bagay premye fwa mezanmi m pa ka di l non. Konnen baby men w pa bwè chouchou, ou pa bwè. Ok bebe men gade sa l sot fè pou mwen. Non baby, m konprann, m konprann. Baby listen, m konprann. M konprann men w pa ka ap fè yon bagay ke w pa abitye fè. Premyeman, w ap rantre a 11 è. Men m di w sa wi, m di w e pa ti blokis lan li ye wi cheri. Baby. Se blokis li ye wi babe. Ou konnen ke mennaj ou fè w konfyans anpil. Ben vwala, ou pa oblije tounen sou li ankò pandan ke m te gentan di w m te pran blokis. Pa bliye m pa t gen machin prive. M pran, lè fini se taksi m ap pran. Si gen 5 moun nan taksi a y ap plede kanpe l yon kote pou yo desann. Tout sa ladan l. Men chouchou, ou konnen e Sendomeng m ap viv tou. Cheri, ebyen vwala, ou sòti, ou wè kijan trafik la ye. Men trafik sa w ap ban m la, se yon trafik w a di kapital ou sòti pou vin Santiago wi. Bebe ban m di w, ann di ke m monte yon taksi, li gen nenpòt 10 moun, yo rive nan, gen yon moun ki rive nan kafou sa fò l desann. La se yon tan pèdi. Ok chouchou, ok. Kounye a w ap eksplike m kòman taksi yo fonksyone. Sa vle di mwen menm se pa taksi m pran chak jou pou m al lekòl. Ok, men Chouchou, ok, ok, chouchou tande m. Mennaj ou renmen w. M konn sa, e m renmen w tou. M apresye sa Vava fè pou nou. Sa ke l fè pou nou, li vrèman ede nou, wi. M pa ka di l pa yon bon bagay. Men chak moun gen stil de vi yo. Ok? M konprann. M pa konn stil de vi Vava e zanmi w li ye. M konn stil de vi madanm mwen. Wi, bebe, e zanmi m. Men kounye a la, gon seri de bagay w ap fè. Li nan enterè m, cheri. Chouchou, gon seri de bagay w ap fè, ou pa konn abitye fè yo. Bebe, premye fwa m fè yon ti soti m antre tè, se paske te gen blokis. Cheri, ou konnen blokis aprè midi toujou pi rèd. Ou konn sa pa vre? Ok. Fè madanm mwen konfyans. Ben vwala, ben vin nan bra m cheri. Ou la w ap di ou fè madanm ou konfyans, ou fè madanm ou konfyans, yes men montre m sa. Ou pa oblije lè w ap pale de sa, de sa. An nou kite sa. Bebe, ok, Sèl sa m ap di w. Pou m vin kouche anba vant mari m. Pandan ke Vava ap ede nou, an nou make sure li pa mete nou nan diskisyon, ok? Jamè bebe, li p ap janm fè sa paske se yon bon moun Vava ye. M byen dakò. Ban m al kontinye dòmi, ok? Non, pa pral dòmi, m bezwen w. Kòman w pral dòmi? M ap leve bonè. Non cheri, ou pa anvi dòmi paske m pral benyen pou m vin jwenn pou m vin anba vant mari m. Si w pran tout tan, m ap gentan dòmi. Non, bon m ap jere w la avan m al, oh, pa fè sa. Non cheri, paske ou konnen m nan pozisyon m pa konn sa pou m fè. Paske ou konnen mennaj mwen pase anpil mizè avè m, nou soufri anpil, e ou menm w ap fè m renmen w de jou an jou, donk m pa konn sa pou m fè. Natou cheri ban m di w, lè m avè w m santi m byen. Mwen menm tou. Lè m avè w, m pa vle w ale. Paske w toujou ap kouri. Men ou konnen e akoz de mennaj mwen. Lè tan pral mi pou n pase yon bon tan ansanm, ou konprann? Men se akoz de mennaj mwen, ou konnen m gen mennaj, m te di w m gen mennaj. Men, mennaj sa menm kòmanse ap nwi m menn. Men mwen menm tou, paske li kòmanse ap siveye m twòp. Alo? Oh, kouzen? Ah, nèg la, nèg la konnen. Bagay yo pa fasil men. M pa ka fè anpil tan deyò. Natacha, èske ou konnen mwen? Wi, ou montre m sa. E sa k fè m vin nan pozisyon la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. M pa konn si m al kite mennaj mwen an la kounya, si m p ap nan pwoblèm avè w pi devan oubyen si. M pa konnen, m pa konn sa pou m fè. Gade sa w al panse si m pral nan pwoblèm avè w pi devan. Wi, paske ou pa janm konnen. Natou, kite lanmou mennen w cheri. Ok. Ya, wi, l anfòm, l anfòm. Ou serye? M deja tris w ap fè m ri kanmenm. Poukisa w tris? Paske m pa konn ki chwa pou m fè. M pa konn si pou m chwazi w, si pou m chwazi nèg m avè l la, Franchman, m pa konnen. Se yon bagay fasil wi men. Sa w t ap konseye m fè ou menm? Manti, yo gentan tonbe? Ah, Bondye bon. E vre? Kè. Enben kè m deja trayi m. Kè m deja trayi m. Cheri ban m di w. Oh, kisa m gen pou m fè mwen menm? Kisa m gen pou m fè? Ok, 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 m sonje w te di m sa vrèman. Vrèman, m pral jere sa. Ok. Apre lòt, lòt bagay la tou. Epi apre w panse apre sa, that's it. Ou konn sa m ap fè? Kòm m pa lwen pou m ale. Ok. Kou m rive lòt bò a, m ap voye kòb ba w pou w lwe yon kay. Serye? Ebyen dakò. Ah, men, oh, ok, ok, ou gen pou al travay. Pa gen danje. Mèsi anpil pou apèl la, kouzen. Pa gen danje, pa gen danje. Anben, anfòm, anfòm, anfòm. Pase bòn jounen, ok? Mèsi, m ap jere, m ap jere sa, m ap jere sa. Dakò. Yes, paske m pa ka gade w oubyen ap tande w k ap pale konsa menm. M santi w ap mal viv. Ben wi. E lè sa a. Men se ou menm ki vin mete m nan tout pwoblèm sa. M ap gen w pou kont mwen. Lè m vin bò isi a, m pa bezwen desann nan otèl, nan Airbnb. M ap alèz. W ap desann lakay ou? Lakay mwen, cheri. Ok? Ou si w ap fè sa vre? M pako ka kite l konsa. M poko ka kite l konsa, nou pase twòp mizè ansanm. Kijan, ok, kijan m pral kòmanse di l ke m ap kite l? Ok. M pa ka enflije l soufrans sa. M deja ap enflije l youn san ke l pa rann li kont. Ok. So, an jeneral, ou vle di m ou renmen mizè? Se pa ke m renmen mizè, men m soufri avè l. Ok. Nou pase twòp mizè pou kounye a pou m ta vin bay vag. Kisa lasosyete pral panse de mwen? Ou wè menm lasosyete sa w ap pale de li a? Moman delivrans lan rive cheri. Ou ka petèt di ke l rive pou ou, men l pa rive pou mwen. Paske li menm m renmen l tou, malgre m ap di w sa la. Ou wè delivrans Li sèlman ap fè m de bagay ke m pa renmen paske l ap siveye m twòp kounye a. Li fè kòmsi menm lè m ta al nan douch la, l ap, li estime ke m pran twòp tan si m ap benyen. Yo rele sa esklav. Moman delivrans lan rive e mwen li. M pa ka di w anyen. M poko ka ba w repons. Fò m reflechi dabò. M ap fè yon kay pou w poko ka ban m repons? M poko kapab. Waww. Fò m met tèt mwen an plas tou pou m konn sa m ap fè a, èske l ap bon vrèman pou mwen? Antouka cheri, ou konn sa pou fè. M ap panse. Ok. M ap panse. Kòm ou di m kè w trayi w, ou konn sa pou fè. Ou wè kè m pa trayi m. Kè m konn kote l ye. M ap panse. M di w sa, m ap panse. M pa ka fè anyen an tèt cho. M pa ka kouri kite l, kisa fanmi m pral di, sa fanmi l pral di. E ki toujou ap felisite nou pou tout tan sa. Oh, ok. N ap soufri ansanm. Men lè w pa ka manje, lè w nan mizè, Non, men pa bliye ke yo pral konnen ke se pou yon lòt nèg ke m kite l. So? M ap parèt lèd, e mwen k ap parèt lèd. Pou yon lòt nèg ou renmen. Waw. M poko ka fè anyen an tèt cho. Antouka Nathou, desizyon an nan men w li ye, ok? Mwen la, m ap tann. Fò w gen pasyans. Natacha? Nèg sa w ap di m konsa o wi ki sesi ki sela avè w la. Bon m di w, l ap etidye pa vre? Sa k di w lè l fin etidye, l ap travay li gen kòb, bon si chans pote pou li, se avè w li pral rete? Sa k di w si se li ki te nan plas ou, ki te jwenn yon bòs fanm leve l, li pa t ap kouri kite w? Vava, ou wè sa k rele sèvo a, ou fè l tounen an won. Paske m pa konprann, m pa konn sa, m pa konn sa. Hey! Cheri balon an nan pye w. Se ou wi k pou jwe. Jwe pou genyen. Jan gason engra mwen menm m wè w m wè w konn pakèt. Ou pa t menm dwe reflechi. Dayè nèg la di m li renmen w. Vava, ou mete m nan yon sitiyasyon m pa konn sa pou m fè. Dèfwa sa w di yo ka petèt bon, dèfwa yo ka pa bon. M pa konn sa pou m fè men ou konn sa? Ou konn lè yon moun ap reflechi twòp, li santi tèt li ap eksploze, se nan sitiyasyon sa m ye la aktyèlman. M pa konn kisa pou m panse gade tande gad gwosè pawòl ou repete la. Sa k di m vre se avè m l ap rete. Sa k di m vre se pa yon lòt fanm li pral jwenn. Men sa k di m tou nèg sa w ban mwen an tou l p ap kite m pi devan. Kòman kite w Se tout bagay sa yo k nan tèt mwen yo, m pa konn sa pou m fè. Talè ban m di w, wè, nèg sa menm si l kite w pi devan, omwen w ap benefisye yon bagay nan men l. Wè, etidyan an, si l kite w, l ap kite w a de po bouda w. L ap kite w menm manje w p ap ka manje, l ap kite w menm dòmi w p ap ka jwenn kote pou dòmi. Reflechi byen. Bòs sa a gen kòmanse bay lajan, l ap deboure. Donk, machè, m p ap di w anyen ankò. Franchman. M ap wè ki desizyon w ap pran. Ok, Vava. Bon m di w, nan ka sa a, kisa w wè m ta fè? Sa w vle fè ou menm? Sa pou w fè? Ou pa wè sa pou w fè? Non, di m. W ap pran Djo cheri. W ap ret a Djo. W ap kite lòt nèg lan. Oh oh. E dayè, nèg la gentan di l ap peye kay pou ou. Ou wè, ou konn sa w pral fè la? Ou pral kite kay misye a prale. W ap vin jwenn mwen la annatandan misye ba w kòb pou w anfème kay la, ok? Kite kay etidyan an ba li, ou pa ka. M pa t menm bezwen di w sa, ou te sipoze tou vin a malèt ou la wi. Vava l rele Evens. M renmen lè m rele l etidyan e alò? Li rele Evens. M ap jis kite kay Evens lan, e pa sa w di? W ap pale de Evens. Oh Natou, quel amour. Dakò, w ap kite kay Evens ba li. Epi, m pa konnen si w vle di l sa tou. Petèt li ka pa pran sa byen, men. Enben oke, Vava. Ou pa bezwen di anyen ankò, enben oke. Pita m ap tann ou, fè sa rapid. Ok, Vava. Wi, wi, wi. Oh. Salut. Salut, kòman w ye? Anfòm, eskize m wi. Èske Natacha pa la silvouplè? Paske depi maten m ap rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Oh, li pa la non. Ou vre? Ebyen ok. Ebyen, dakò, dakò, m a di l. Lè l vini w a di l m t ap mande pou li, ok? Ebyen, dakò. Dakò. Bye bye. Bebe wi. Ee, silvouplè. Sa gen la? Sa gen la cheri? Kote w te ye la? M te sòti a zanmi m nan, ou konn m te di w sa deja. A ki zanmi? Konbyen zanmi ou konnen m genyen? Vava te vin mande la pou ou wi. E pa vre. E pa vre? M te sòti a Vava l te vin mande pou mwen. Kòman fè? Natacha, kounye a w pran plezi nan ban m manti. E pa vre? So w itilize sajès mwen pou w panse ke w ka fè m sa w vle. Lè fini ban m di w yon bagay. Kisa w ap di m menm? Kisa w ap fè? Kisa w anvi di m menm? Nou, ou pa, ok. Tout, se sa se sa sèlman w ap remèt. Se lekti tout lasent jounen. Gade, gade, gade yon chanjman k fèt lakay mwen kounye a. Èske li pa fè zye w plezi? Èske li pa fè zye w plezi? An, se nan nenpòt fason pou l ye pou l fè zye w plezi an? Se pa kesyon de nan nenpòt fason. N ap manje lanmou an. Oh! N ap manje espwa a. Chak jou m leve nan kay m pa ka sòti, w ap siveye m, m pa ka fè, m pa ka fè twit menm. Sou fanm mwen ye tou, se san k ap koule nan venn mwen. Franchman. Kòmsi la pou m chita nan kay tout lasent jounen se lè sa pou te wè m te renmen w. M pa ka pran, m pa ka pran ti on segond pou mwen. M tèlman sezi m pa konn sa pou m di w. M pa ka pran on segond pou mwen. Sa se Natacha pa m nan menm? E li menm menm. Tout lasent jounen, fò w ret nan kay. L ap veye w, l ap fè tout bagay. O o. M fè on ti sòti, on ti sòti m fè, ou gentan ap pale, w ap boude bouch ou. Kòm nou pa gen anyen pou n manje la, n ap met lanmou a nan chodyè, n ap kuit li, n manje. Franchman, m pa ka konprann nèg sa mwen menm. O o. lasent jounen. Cheri kote w pral la, cheri kote sesi, cheri kote sela. Rete. M pa t konnen si m te nan yon prizon isi a avè w. E pou w ta achte yon chenn ou met nan pye m pou w anchene m pou m pa janm menm nan lakou a pou m pa rive. L ap veye w, l ap veye w. Ki koze sa? Natacha pou m pale w. Sa m okipe. Vini non, vini non. Men mwen. Ok. Ann eseye fè yon dyalòg paske m pa vrèman konprann ou. Ki dyalòg m pral fè avè w? Ann di, depi bagay lajan sa, m wè w chanje nèt. Li vrèman dwòl. Dènye fwa m ap tcheke nan valiz ou, se pil lajan ameriken e lajan ou te prete a m konnen ke w te voye l ale deja. Hein? M te voye l ale wi, epi? Depi apre lajan, se abiman, se rad nèf. Bagay sa yo vrèman deranje m. Ou pa vle m bèl? Se pa yon kesyon ke m pa vle w bèl, chouchou. Men, gon jan w ap fonksyone depi, sa just dwòl. Epi kounye a ou lage nan ba m manti. Kisa m fè? Paske m pa ka sòti? Se pa yon kesyon de sòti. Eben, bon, non, e kesyon de sòti a, paske m sòti la, vini m vini w ap mete m cho. Sa ki pi dwòl nan sa, sa ki pi dwòl nan sa, ou plis fache pase m ankò. Fò m fache paske lè w deranje m konplètman, m pa pral manje lanmou an, m di w sa deja. Oh oh. Natacha, ban m di w yon pawòl. M konprann ke m pa gen prèske anyen vrèman pou m ofri w. Ou wè sa twò tè. Ou konprann? Sa vle di ot ke lanmou avèk espwa. N ap bouyi l pou n manje. Yo di espwa fè viv. E pa bliye chouchou. Pa bliye. Nou te gen anpil, anpil rèv. Bon, ban m poze w yon kesyon dirèk. Èske se yon lòt moun ou genyen ki fè ke w ap aji konsa? Kote m jwenn a lòt moun nan? Ou k ban mwen l? Ou k ban m lòt moun nan? Kote m jwenn avè l? Ou pa tande yo di w fanm se kajo, yo pa mal pou repare, sa vle di benyen fou yon rad sou mwen, m te gentan gen a yon nèg pou sa k ap ban m lajan? Ebyen, cheri, m gen dwa pa gen kòb, Mesye, kite m an repo m! Kite m an repo m! Ou pale anpil twòp nan tèt mwen la. Yo di malere se chen. Mesye a la nan tèt mwen, ou pale anpil, ou pale anpil sann fen. Sa l te ye la? M pa ka pou m fè yon ti sòti fòk te gen yon nèg dèyè l. Nou menm fanm fò n fè tèt nou plezi tou. Oh oh. Sa w vle kwè a kite mele m kwè sa w vle ou granmoun pran sa w gou pran se lè w vle. Mèsi madanm. Mwen gen espwa, pa bliye ke m ap chèche travay, m ap chèche chak maten la yon bouken nan men l l ap li, l ap fè lekti. E sa yo ye lektè, m pa konnen kòman yo rele moun yo. Chak maten, anmède zòrèy moun. Ayayayayayayay. Ti mesye. M santi m pèdi fanm mwen an. Ap pran fanm sa. Aka. M ka jwenn yon ti djòb non mesye. Oh, a soti kite valize. M sipoze al nan valiz. Chanje nan. Gade, kote l jwenn kòb sa? E, men tenten, e pèdi fanm nan vre. Oh oh!